Abòne. An anglè, yo di subscribe. Sòs krab. Sòs oma, sòs krab. Legim. Bonjou, bonswa tout fanatik mwen yo, kòman nou ye, kòman nou ye? So, depi nou tande vwa sa, nou gentan konnen se ti zanmi pa nou Kency ki pase lakay nou, pran ti chèz ba nou, mwen pote koze pou nou. Timoun, avan m kòmanse videyo a, abòne, jèm, kòmante, pataje. So abòne a chanèl la si w potko fè sa, pa bliye like videyo a, kite yon kòmantè anba l. Timoun se jan m di nou an, m ap toujou pote sa k bon pou nou, m ap toujou pote tout sa ki bon pou nou, m ap toujou fè rechèch. Depi se bagay ki bon timoun, m ap toujou pote l pou fanatik mwen yo, mwen p ap kenbe l pou kò m, piske m itilize l mwen wè l bon, m pataje l avèk nou timoun. Abòne ak chanèl la timoun, nou konnen kisa l ye deja. Ok fanatik yo, so m espere nou anfòm. Se jan m di nou an, jodi a la m pa vin pou lapè menm. Wè jodi a la, wè sa k nan men m? Lalwa k nan men m. Timoun, kisa nou pral fè ak lalwa sa timoun? Jodi a gen koze wi timoun. Pran ti chèz ba nou, pran ti chèz ba nou timoun, vin tande koze, vin pran koze. Gade, m lage yon videyo sou Facebook, ti mesye yo pa dakò, yo di m ap pran pou medam yo, mezanmi, m oblije pran pou medam yo, paske yo di tout lapèn yon gason se pou tout gason, tout lapèn yon fanm se pou tout fanm tou. E pa vre medam mwen yo? Enben mezanmi, mwen oblije fè videyo sa pou nou paske m konnen lalwa enpòtan anpil, nou konnen sa, nou kapab fè plizyè bagay avèk lalwa, lalwa ki vrèman enpòtan. Ou wè jodi a la, aprè ou fin gade videyo sa, pa gen bagay, antre flou, sòti flap. Medam yo, gen bagay, gen bagay jodi a la, gen bagay. Pa gen antre flou, sòti flap. Se antre hum, sòti hum. Ok medam yo, se kisa nou pral fè? Lalwa a, kijan nou pral kapab itilize lalwa sa pou bòbòt nou medam? Kòman nou pral kapab fè sa? So, wè videyo sa lè w fin gade l, ou sipoze ekri m pou di tifi defwa. Ou tande? Tifi defwa. Mari nou sipoze rele nou tifi defwa. Ok? Aprè videyo sa, wè pou videyo sa, lè nou fin gade l, pou remèd sa m pral ba nou an la, fòk nou ban m respè m. So fanatik yo, m konnen nou renmen m, m renmen nou, so m pataje ide avè nou paske m konnen li vrèman enpòtan, li vrèman bon timoun, nou konnen sa ki enpòtans sa genyen. Lè ou gen yon bon devan, ou konnen sa trè byen ki enpòtans li gen ladan l. So medam yo, se jan m di nou an, vin tande koze m pral ba nou avèk lalwa sa. Kisa lalwa sa ka fè? Jan nou wè a li nwa, paske m ap itilize l mwen menm. Ok, m ap itilize l, se jan m koupe l la ki fè li, lè l ap degoute, epi li vin tou nwa. Ok. Fanatik yo, kisa nou pral fè? Wè lalwa sa? Lalwa sa. Li bon anpil timoun, li bon, li bon. Li kapab konbat enfeksyon, li kapab konbat anpil bagay nan ou menm, anpil maladi. Lalwa a bon anpil, sa se plant natirèl yo, yo vrèman enpòtan medam yo, yo vrèman bon. So, nou pral moutre w kòman ke ou kapab itilize lalwa sa avan ke w al dòmi, kòman ou kapab pase li. Ok, ou pase l devan w, kòman ou kapab itilize l pou fè sa. Ok, jan nou kapab wè a, nou wè m gon lalwa nan men m, kisa m pral fè avè l? Se montre m ap montre nou kòman pou nou itilize l. Men kisa n ap fè medam? N ap pran yon kouto, ok, èske nou wè de sou kote sa yo? Sa yo fòk nou retire pikan yo. Dabò n ap lave lalwa, ok, n ap lave l, n ap retire pikan yo ladan l. Wè, de sou kote yo n ap retire l. Wè lè nou fin koupe l, nòmalman n ap wè bagay jòn nan ap sòti ladan l. Fòk nou kite l sòti ladan l. Fòk nou lave l nòmalman pou l ka sòti, pou lè n ap pase l, pou l pa grate nou. Ok, li vrèman enpòtan. Men kisa ou pral fè? Chak swa, avan w al dòmi, ou fin fè twalèt ou, medam yo, si nou konnen nou pral nan relasyon avèk mari nou, pa pase l. Ok pa pase l. Se swa ou fin fè sèks avèk mari w dabò, aprè w ale ou fè twalèt ou, ou pase l. Men depi ou konnen ou pral fè l, pa pase l. Chak swa avan ou pral dòmi, w ap fè twalèt ou, w ap lave lalwa jan m di w lan, w ap lave l, w ap retire de sou kote yo, retire pikan an ladan l, ok, jis pou l pa grate w. Ok, w ap kale lalwa nòmalman. W ap lave l, lè w fin lave l, w ap kale l, epi pou lèt jòn nan ka sòti ladan li. Ok, pou yo ka sòti ladan l. Timoun, wè lalwa? Ayayay. Lalwa bon anpil, men nou pa ba l enpòtans. Nou pa konn enpòtans li. Li vrèman, vrèman bon. So, se jan m di nou an, medam. Se yon bagay ki, e pa yon pil bagay ou pral fè, ok? Se yon bagay ki vrèman senp, ki bon anpil, timoun, k ap vrèman ede nou, jan m di nou an. Lalwa enpòtan medam. Pa gen bagay antre flou, soti flap. Se antre on, soti on. Ok medam mwen yo, so, men si yo pa dakò m ba pou m lage videyo sa pou nou, men m oblije paske lapèn yon fanm se pou tout fanm menm jan lapèn yon gason se pou tout gason. So m lage videyo a pou nou medam paske li bon, li enpòtan anpil fanatik mwen yo. M konnen nou renmen m renmen nou tou, so m pataje ide avèk nou. Al eseye pou nou wè. Timoun pa ladan l mezanmi. Timoun pa ladan l. Videyo sa pa pou timoun. Ok, timoun pa lan videyo sa. M ap pale avèk limena yo, jèn fanm, nòmalman moun ki gen laj, ki nan mari, ki nan sesi, ki nan sela. Ok, videyo sa pa pou timoun. Ok, medam se jan m di nou an. Wè, lè nou fin fè twalèt nou avèk lalwa sa, lè nou fin pase lalwa sa, wè demen maten lè w leve, ou fè twalèt ou. Ay. Medam, tifi de fwa. Se bon bagay m ap ba nou wi, tifi de fwa. Paske gen bagay. Wè an pita ankò. Wè lè w pral fè bagay a mari w. Ayayay. Fò w di cheri. Ah, men l pa ka antre non. Sa k pase? Timoun gen pawòl, gen koze. Fòk li di nou sa, medam. Paske fò bagay la rete. Ou konprann? Se pa bagay antre, antre floup, soti flap. Non, nou pa ladan, medam. Se fanm nou ye, rele sou kò nou. Gen bon medikaman pou sa. Ok? E pa vye konprime nou pral achte, bwè sesi, bwè sela. Non! Gen bon plant natirèl pou sa, nou pa itilize yo. Se nou menm ki pa itilize yo. Men yo bon pou sa. Yo bon pou kò nou anpil, anpil, medam. Gon videyo m te lage pou nou, gon videyo lay, kote w kapab itilize l avèk lwil oliv. Medam, al gade videyo a, li enpòtan anpil, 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 li vrèman bon pou kò nou timoun. Fè sa videyo sa m pote pou nou la, se bon bagay. M vin ba nou, m vin ba nou bon bèt. Ok? So, fè sa medam, paske li vrèman enpòtan. Ok? Wa imajine w, chak jou, ok, lè mari w fin ba w bon zouti, ok, epi pou la, gade, chak tan pou la fè ti bo la, pou la fè ti, wouch, medam. Ayayay. Medam, gade, wè, si nou pa fè sa, medam, e nou k lan erè, paske m pote rezilta pou nou, ok? M pote l pou nou, paske li bon tou, medam, li bon anpil pou kò nou, paske sitou pou moun kòmsi ki gen enfeksyon, ok, li kapab konbat enfeksyon an. Lalwa, timoun, nou konnen lalwa se yon bon bagay li ye. Lalwa bon anpil, anpil, se jan m di nou an. Lalwa vrèman enpòtan anpil, fè sa, timoun. Lè nou fin gade videyo a, al fè eksperyans lan. Mwen menm m fè eksperyans lan, li vrèman bon anpil, anpil, paske lalwa, ou pa bezwen tann doktè di w pou bwè lalwa, pou bwè lalwa, non. Non, nou konnen sa. Lalwa vrèman bon, timoun, lalwa vrèman enpòtan, timoun, pou kò nou. Fè sa jan m di nou an. Ok? Se jan m di nou an, n ap jis lave lalwa, n ap retire de sou kote sa. Ok? N ap retire de sou kote yo, epi n ap retire lèt jòn nan ladan l pou lè nou pral pase l nan chouchou nou, medam, pou l pa grate nou. Ok? Jan m di nou an, depi w pral fè sèks a mari w, pa pase l. Pa pase l, paske li p ap mache, li p ap fonksyone vrèman. Ok? E kòmsi w ap pase l pou granmesi, pa pase l. Men, depi w konnen ou fin fè sèks a mari w, ok, ou pral dòmi, ou fin fè sèks a mari w, kisa w ap fè? Ou pral nan douch la, ou benyen, oubyen ou fè twalèt ou, aprè pou w pase l. Demen maten lè w leve pou benyen oubyen w fè twalèt ou, ok, epi pou nou ban m rezilta, pou nou kite yon kòmantè anba videyo a pou nou di m kòman lalwa a fonksyone, ok, pou nou di m èske li bon, èske li pa bon tou, ok, konsa li kapab mache pou ou, li ka mache pou yon lòt, li ka pa mache pou yon lòt, se konsa l ye timoun, paske li vrèman bon, ok, li vrèman bon. Timoun, m espere nou al fè eksperyans lan, paske li vrèman bon anpil. Lalwa ap ede nou, l ap itil nou, pa pou sèlman sa m di nou an, lalwa bon pou kò nou, medam, li bon anpil anpil, kote ke ou kapab itilize lalwa pou plizyè maladi, li vrèman bon. Ok, lalwa vrèman enpòtan, so m ta konseye nou al fè sa, se jan m di nou an timoun, lalwa nou wè la se yon gwo bagay li ye, gwo medikaman li ye, men nou pa bay sa enpòtans, lalwa vrèman enpòtan, li bon pou kò nou, men nou pa bay sa enpòtans, nou plis kwè kòmsi nan bwè konprime, bwè bagay, pa kont gen anpil plant natirèl, nou pa bezwen ale kay doktè pou sa, ki kapab itil nou, ki kapab ede nou, ki bon pou kò nou, men nou pa ba yo valè, li vrèman enpòtan. Medam, se jan m di nou an. So, fanatik mwen yo, m espere nou abòne a chanèl la, kite yon kòmantè, pataje videyo, paske lè w fè sa, ou ede m anpil, anpil, ou ede m avanse, paske san nou menm m pa t ap ka avanse kote m ye a la. Mwen di nou mèsi anpil, mèsi bokou. So, fanatik mwen yo, m ap toujou pote sa ki bon pou nou, m ap toujou pote bèl videyo pou nou, m ap toujou pote bèl konsèy pou nou. So, fanatik yo, abòne a chanèl la si nou potko fè sa, m renmen nou anpil. M ap pote yon lòt videyo pou nou ankò timoun. M espere, m espere n ap kontan timoun. M espere n ap kontan. Wè, videyo sa, mesye yo pral gen pwoblèm avè m ankò. Yo pral gen pwoblèm avè m, yo pa dakò medam. Mesye yo di m, m bay medam yo twòp medikaman. Mezanmi se medam parèy mwen yo wi. Hein? Èske m pa ka pa ba nou medikaman an medam? Si m konnen l bon, m pa ka kenbe l pou kò m. E medam mwen yo, m pa ka kenbe l pou kò m. Mesye yo di, m ap fè medam yo vòlè lajan yo, m ap fè medam yo pran lajan yo. Mezanmi e pa mwen menm. Èske se mwen? E pa mwen menm. Men si bagay yo bon vrèman, se nòmal pou m pataje l avèk fanatik mwen yo paske li enpòtan, li bon anpil timoun. Se jan m di nou an, se ti videyo sa m te pote pou nou. So m pa t vle fè videyo a twò long. Se ti bout videyo sa m te pote pou nou, so m espere nou fè sa, al fè eksperyans lan. Epi kite yon kòmantè anba videyo a pou n di m kòman ke lalwa konbat enfeksyon avèk nou, èske nou gen enfeksyon, bon m pa konnen, sa ka rive tou. Ok, men li bon anpil timoun, se jan m di nou an, al itilize l, al fè sa. Lòt semèn m ap montre nou kòman nou kapab itilize l nan lòt bagay tou, kòman ou kapab itilize lalwa nan lòt bagay. So m espere nou al gade videyo a, al fè sa. Si toutfwa ke ou poko abòne a chanèl la, abòne a chanèl la, so ti zanmi pa nou Kency ap toujou vini avèk bèl videyo pou nou, ap toujou pote bèl konsèy pou medam yo, e pa sèl pou medam yo tou, mesye yo, m gen videyo m lage pou nou tou. Kòman fè lè m lage videyo pou nou mesye nou pa fache? Men kan se pou medam yo nou fache. Ah mesye, li pa dwe konsa mezanmi, li pa dwe konsa. Si m lage pou nou, m lage pou medam yo mezanmi, nou pa ka fache. Nou pa ka fache. Ok, m espere nou al fè sa. Abòne a chanèl la si ou potko fè sa. Pataje videyo yo. N ap gen randevou pou yon lòt videyo ankò. Mèsi fanatik mwen yo. M renmen nou anpil. M konnen nou renmen mwen anpil tou. Pa bliye, pa bliye, tifi de fwa medam mwen yo.